N ap salye tout zanmi yo k ap swiv live la. Tankou m te di nou, se premye yon seri de live ke n ap genyen sou diferan aspè de la lwa amerikèn. E nou kòmanse jodi avèk plis de 5 minit de reta. M wè Altieri fèk monte la, Josie Jane monte. E men nou pral gen lòt live. Alò, premye live sa a, e n ap fè li sou lwa ki gen rapò avèk azil politik Ozetazini, ki se yon lwa ki pral chanje, gen anpil chans pou ke l chanje nan pwochen jou yo la. Poukisa l pral chanje? Se paske Prezidan Trump yè, msye voye yon memo bay Depatman Jistis e Depatman Homeland Security, kote ke msye mande pou ke yo chanje lwa a pou li, pou lwa a vin pi di. E msye bay Depatman Jistis avèk Depatman Homeland Security e 90 jou pou ke chanjman yo ka enplemante. Alò, sa nou pral fè nan live sa jodi a, nou pral pale de memo Prezidan Trump lan, kisa l genyen, e kisa msye mande pou yo fè, e kiyès ki gen chans pou ke, oubyen malchans pou yo afekte pa li, kiyès e ke desizyon sa a, lè l fin enplemante, p ap afekte. Answit, nou pral pale de baz legal yo. Èske Prezidan Trump gen baz legal pou l ka pran desizyon sa a? E finalman, nou pral di, e nou pral fè yon ti pale de lwa azil la tou, paske si n ap pale de azil, e yonn nan bagay ke m ta renmen kouvri jodi a, se ke Ayisyen se petèt pèp ki itilize lwa azil mwens, kontrèman a sa nou ta ka, sa nou panse, e Ayisyen se, lè w gade estatistik yo, se petèt pèp ki itilize lwa azil la mwens, paske gen anpil moun ki ta ka kalifye pou azil politik, ki pa aplike pou azil politik, paske yo pa konnen ke yo genyen de krent ki tonbe anndan lwa, sa di ke de moun ki ta ka kalifye, men yo pa konnen ke yo ka kalifye. Donk, se de sa ke nou pral pale, e m wè gen anpil zanmi ki gentan branche, m trè kontan. E n ap pale de desizyon Prezidan Trump lan, dabò, e di ke se desizyon, e li poko desizyon, men se yon memo ke misye voye bay Depatman Jistis avèk Depatman Homeland Security, mande yo pou ka durci lwa sou azil la. E answit, n ap pale de lwa sou azil la an jeneral, piske si nou la n ap pran live la, m ta byen kontan tou diskite lwa azil la avè nou. E answit, n ap pale tou de desizyon ki ka afekte moun ki sou viza yo. Paske semèn dènyè tou, Prezidan Trump mande Depatman Homeland Security avèk Depatman Jistis pou ke yo pran de desizyon sou sèten moun ki gen viza e ki rete, ki fè twòp tan Ozetazini. N ap pale de sa tou. Donk, kòm nou gon pakèt moun la ki gentan branche, m pa vle pèdi tan nou, m konn anpil moun, e nou, majorite nou la, si se pa nou tout, nou trè okipe. E memo a yè ke Prezidan Trump voye bay Depatman Jistis avèk Homeland Security, se yon memo kote ke misye vle durci lwa sou imigrasyon yo. Premye bagay pou nou konnen se poukisa misye fè memo a. Se yon desizyon ki gen anpil politik ladan l. Li ka gen lòt aspè tou ke m pa gen prèv pou m pale de yo, men se yon desizyon ki dabò politik paske ou gen kanpay eleksyon 2020 an ki pral antre la a. E li enpòtan ke Prezidan Trump, misye, li fè kontras la avèk yon Joe Biden oubyen Kamala Harris, nenpòt nan yo ki ta vini an, pou ke yo, baz Prezidan Trump, ki se moun ki anti-imigrasyon yo, pou ke yo wè klèman ke se kandida yo a sa. Donk ou pral wè yon durcissement de pozisyon Prezidan Trump, e nan sa gen pou imigrasyon, nan nasyonalism entre guillemets, et cetera, nou pral gen sa de plus en plus. E mentnan, ki sa memo a di egzakteman? Ki sa misye vle fè egzakteman? Premye bagay misye vle fè, misye vle di, misye di ke moun ki rantre Ozetazini ilegalman, menm lè yo aplike pou azil, li vle ke yo pa kite yo gen papye travay. Mentnan, ki moun n ap pale la kounye a? Yon moun ki rantre avèk yon viza, menm si li rete lè viza a fini oubyen I-94 a fini, li pa konsène pa desizyon sa a. Moun ki rantre, majorite moun ki konsène pa desizyon sa, prensipal moun ki konsène pa desizyon sa, se moun sitou k ap pase pa Brezil, k ap pase pa fwontyè meksikèn nan. E fò nou wè ke Prezidan Trump li menm, li jwe sou nasyonalism antre giyimè anpil, e li target moun sa yo anpil, e baz li kontan lè yo wè ke misye di sou moun sa yo. Donk se premye kategori moun ki pral afekte pa sa. Mentnan, si yon Ayisyen, pa egzanp, ou pase pa Brezil, ou pase pa Meksik, ou menm tou, w ap tonbe nan kategori moun sa yo. Si yon Ayisyen tou, pa egzanp, ou pase pa bato de Nassau, ou vini bò isit la, ou menm tou, w ap pran nan sa. A savwa ke, alò fò m di nou kisa lwa ye jodi a. Si ou aplike pou azil e ke yo poko pran yon desizyon sou azil ou a, 150 jou apre ke w fin aplike, ou kapab aplike pou papye travay. Sa vle di ke ou fè yon aplikasyon, ou soumèt yon aplikasyon azil, sa se lwa jodi a n ap pale la, anvan chanjman an. Ou soumèt yon aplikasyon pou azil, azil la, yo poko pran desizyon sou li, enben kisa w fè, sou 150 jou apre w fin fè soumèt aplikasyon azil la, ou menm ou kapab aplike pou papye travay. Mentnan nou konnen moun, m menm wè moun ke m konnen la ki ka sou live la, ki gen tout 3, 4 an depi yo gen yon azil, yon aplikasyon azil, paske lontan yo te pran anpil tan pou yo tande azil yo. Enben moun sa yo, yo gen pandan 3, 4 an sa a, yo ka travay. Paske apre 150 jou yo fin soumèt aplikasyon an, yo soumèt yon papye travay, e premye papye travay sa a, ou pa peye pou li. Se sa lwa a ye jodi a la. Mentnan, sa Prezidan Trump vle fè nan memo a, atravè memo a, misye di konsa ke si moun nan lè l te antre, li pa t antre ak viza, yo pa t enspekte l nan imigrasyon, donk se yon moun ki pase pa fwontyè a, oubyen yon moun ki te pase pa bato, pa t gen moun ki te wè lè l antre, moun sa a, li pa vle ke yo ba l aksè pou travay, menm si dosye l la ta pran anpil tan pou yo tande l, misye vle ke moun sa yo pa gen papye pou aksè pou papye travay. Mentnan, bagay ki enpòtan pou nou konnen, se ke pou misye fè sa, gon dezyèm demann ke misye fè. Misye mande ke tribinal yo avèk ofisye yo, ke yo tande ka azil yo anvan 180 jou. Sa vle di ke ou menm ou ta, yo pran jeneralman, e yo toujou di lwa a mande ke yo pran 30 jou pou yo process papye travay yo, men jeneralman yo pran plis. Donk lè w voye l sou 150, yo konn pale de 180 paske yo di yo mete 30 jou pou yo process papye travay la. Enben, Prezidan Trump, youn nan bagay ke l mande, misye di ke li vle ke dezòmè, lè yon moun fè yon aplikasyon de azil, ke tout desizyon sou azil la, sof e lòt bagay administratif, apèl administratif yo, misye di tout desizyon sou azil la pou yo pran l anndan 180 jou, anvan 180 jou pase. Paske kisa misye vle fè pa la? Misye vle kontoune lwa a ki di ke si w gen 180 jou, 150 jou ke azil ou pending, jan yo di l Ozetazini an, ou sipoze gen papye travay. Donk misye vle kontoune e pati sa nan lwa a. Lòt bagay ke misye mande ankò, jodi a la, anvan lwa a chanje, e si on moun ou gon on aplikasyon azil ki pandan, sa vle di yo poko pran desizyon sou li, ou gen aksè papye travay la, non sèlman premye aplikasyon an se gratwi, enben misye vle ke premye aplikasyon an ke w peye pou li. Premye aplikasyon papye travay la. Lòt bagay misye vle tou, jodi a yon moun k ap fè azil, ou pa peye pou aplikasyon azil la, misye vle ke yo peye pou aplikasyon azil la. Donk tou sa ap rann azil la bokou pli difisil, men fò m di ke legalman, se pa Etazini, se pa premye peyi ki t ap mande ke yo peye pou azil, pou aplikasyon azil. Anpil lòt peyi ki gen de pozisyon anti-imigrasyon, yo mande sa tou, men Etazini pa janm fè sa, paske Etazini toujou di ke se yon peyi de imigran ke l ye, men se premyè fwa yo rive nan kote ke ou gon prezidan ki vle ke yo peye pou aplikasyon azil la, e yo vle ke moun k ap aplike pou azil yo tou, yo peye pou premye aplikasyon papye travay la. Men premye aplikasyon papye travay la, si desizyon prezidan Trump la ta pase, se pa moun ilegal yo k ap gen aksè a li, se moun ki te antre avèk viza, moun ki te antre ilegalman yo, misye pa vle ke yo gen aksè ditou a papye travay, men moun ki te antre avèk viza, ki te enspekte, ki vin aplike pou azil, moun sa yo, yo t ap gen pou peye pou ni aplikasyon azil la, ni aplikasyon pou papye travay la. Lòt bagay ke msye vle ankò, m te pale de sa deja, se ke msye vle ke tribinal yo statye sou tout ka yo 4 anvan ke yo rive sou 180 jou pou ke se yon lòt fason ankò msye ap eseye kontourne e bagay k ap pale a. Mentnan, ki baz legal ke msye gen pou sa? Gen plizyè baz legal. Premyè baz legal la se deklarasyon durjans nasyonal la ke msye te fè a. Lè yon prezidan ameriken fè yon deklarasyon durjans nasyonal, prezidan sa a, li genyen de prerogativ ki pèmèt ke li kontourne Kongrè a. Paske desizyon sa yo ke n ap pale la, se desizyon nòmalman ke Kongrè a ta dwe pran. Men etandone ke msye deklare yon eta durjans nasyonal e sou fwontyè a, msye di ke gon envazyon sou fwontyè la, enben msye se baz legal sa a ke l site nan memo a, e se yon baz legal ke anpil moun ki nan dwa konprann ke msye ka fasilman jistifye desizyon l lan, paske se sou baz sa a ke msye jistifye ke lè Kongrè pa ba l lajan pou mur lan, msye al pran kòb lòt kote pou l fè mur lan, enben se menm baz sa a ke msye jis itilize pou jistifye desizyon ke l ap eseye pran nan imigrasyon la a, nan azil politik la. Mentnan, chif yo kisa yo ye? Nan mas ane sa a, ki sot pase la a, mwa dènye, se 92 mil moun ke yo arete sou fwontyè meksikèn nan. E konpare sa a 37 mil ki te genyen nan mwa mas ane dènyè. Alò, se sa ke msye ap itilize kòm chif. Donk, ane sa a, te gen 92 mil moun ke yo arete ki t ap travèse fwontyè meksikèn nan ilegalman. Enben, ane pase, se te 37 mil moun sèlman l te ye. Donk, msye di ke gon entansifikasyon de imigrasyon ilegal la, e sa konstitiye yon urjans nasyonal, enben, msye dekrete yon eta durjans nasyonal sou fwontyè a, e se sou baz eta durjans nasyonal sa a ke msye vle pran mezi sa yo. Mentnan, kòm n ap pale de mezi, an nou tou pale de lòt mezi ke msye ap pran. Apre, m ap fè yon ti pale avè nou de lwa sou azil la, paske m konnen gen anpil moun ki vle tande pale de azil, kiyès ki elijib, kòman azil la pati. Moun ki sou viza yo. M pa ka di nou konbyen moun ki rele biwo m e nan North Miami Beach ki di ke manman m t ap antre jodi a, yo kenbe l nan ayewopò, yo voye l ale nan pwochen avyon ki pral Ayiti. Se yon bagay ki pase anpil sè dènye tan. Gen de tip de moun ki trè afekte sè dènye tan. Se premye kategori moun nan, se moun ki sou viza, ki pase plis tan Ozetazini ke yo pase nan peyi dorijin yo, peyi kote yo gen sitwayènte e rezidans. E dezyèm kategori moun ki afekte a, se de moun ki gen rezidans, men yo pa prèske gen atach avèk Lèzetazini. Yo rete nan lòt peyi. Pa egzanp, moun nan gen rezidans, men se ann Ayiti ke l rete. Lontan, chak fwa, chak 6 mwa ou vini, ou fè 2 semèn, yo te konn satisfè avèk sa, men de pli zan pli, moun sa yo, yo poze yo kesyon. Lè yo poze yo kesyon, yo ba yo randevou pou y al nan biwo imigrasyon, e yo pwopoze yo ke yo remèt rezidans lan, e an echanj, sa se sa yo pwopoze yo, an echanj, y ap ba yo sa yo rele yon parole document, yon dokiman de vwayaj, k ap pèmèt ke yo ka rantre Ozetazini, men yo p ap gen estati de rezidan ankò. Sepandan, depouye moun yo de kat de rezidans lan, se pa yon bagay ki fasil, menm avèk administrasyon Trump lan. Donk, gen plis menas ke reyalite ladann sè dènye tan, daprè sa m wè nan ka ke m travay sou yo. Sepandan, moun m ka di nou ki vrèman gen pwoblèm sè dènye tan, se moun ki gen viza e ki vin Ozetazini, ki pase anpil tan. Sa konn rive nan yon jounen, konn gen plizyè santèn de moun ke yo mete nan sal apa pou yo pwosès yo, sa yo deside kite antre, sa yo refoule nan peyi yo, paske yo deside, administrasyon Trump lan deside ke moun ki gen viza yo pa sipoze pase plis tan Ozetazini ke yo pase nan peyi yo. Mentnan, semèn dènyè, msye te voye yon memo tou bay Depatman Homeland Security, m ap pale de Prezidan Trump, nan an se ki a trè a moun ki gen viza yo. Erezman pou Ayiti, yo ap trete dosye ayisyen yo o ka pa ka. Donk chak moun, moun ki nan pwoblèm lan, yo trete li, yo trete pwoblèm moun nan pou li sèl, men nou poko sou lis de peyi kote ke y ap konsidere sanksyon kont nou. Paske Prezidan Trump gon lis de peyi kote ke yo, msye voye yon memo semèn dènyè bay Depatman Homeland Security, msye di yo konsa ke li ba yo 90 jou pou yo pran yon desizyon sou peyi sa yo. E peyi sa yo, youn nan desizyon ke misye mande pou yo pran, misye di li ta renmen anile viza pou ke moun ki nan peyi sa yo pa ka rantre Ozetazini. Poukisa? Paske pousantaj nan moun sa yo ki vini avèk viza e ki rete sou viza, ki pa janm retounen nan peyi yo, li twò wo. E kisa misye konsidere kòm yon pousantaj ki wo? Se 10%. Misye mete bar la a 10%. E m pral di nou ki peyi ki trè wo nan konsiderasyon sa yo. Donk nan 90 jou nou ka tande gen de desizyon ki pran sou peyi sa yo. Men e Ayiti pa ladann. E Ayiti pa ladann. Sepandan sa pa vle di ke yon moun Ayiti, yon Ayisyen ki gen viza, ou ka vin isit ou fè 6 mwa, epi w al Ayiti ou fè 2 semèn, ou tounen isit ou fè 6 mwa, ou pa ka fè sa paske m konnen plizyè Ayisyen yo rele biwo m, yo di ke me manman m, me papa m la a, oubyen frè m, misye te fè 5 mwa lòt jou, misye desann Ayiti l fè 2 semèn, misye retounen ankò li fè 4 mwa Ozetazini, misye desann Ayiti l fè 3 jou, enben me misye nan ayewopò a la yo kenbe misye. Malerezman, lè w nan pozisyon sa a, pa gen avoka ki ka fè anyen pou ou, paske viza ameriken an, se yon koutwazi ke li ye, se pa yon dwòg a li. Lè yo kenbe w pou yo voye w, pou yo refoule w nan peyi w, ou pa gen dwa a avoka. Donk pa gen avoka ki ka al ede w lè w nan sitiyasyon sa a. E se trè malere, men se lalwa, se sa l ye, nou pa gen anyen nou ka fè. Mentnan, e misye di konsa ke Prezidan Trump nan memo ke misye voye e lòt jou, semèn dènyè bay Homeland Security sou kesyon viza yo, misye di konsa ke li ta renmen gen de restriksyon ki pran sou on nonb de peyi, e 20 peyi, e pou être exact, e misye di konsa ke peyi sa yo, li ta renmen gen restriksyon sou yo. Kisa ki restriksyon? Restriksyon, pi gwo bagay misye ta renmen fèt, misye ta renmen ke, konnen èske l posib pou l di moun sa yo, peyi sa yo pa ka rantre Ozetazini. Sètadi resòtisan de peyi sa yo pa ka rantre Ozetazini. Sa a letid la, èske se yon desizyon, nou sonje te gen yon desizyon konsa ki te pran e sou de peyi de Mwayen Oryan e deja te gen anpil goumen ki fèt nan tribinal yo, enben gen yon desizyon k ap pran la a sou peyi, 20 peyi, kote ke nasyono de peyi sa yo, yo estime ke yo rete sou viza yo twòp lè yo vini Ozetazini. Sa vle di ke yo vini, yo pa retounen nan peyi yo. Mentnan, peyi sa yo a, tankou m di nou, 20 peyi sa yo, se de peyi kote ke 10% de moun ki gen viza Ozetazini, 10% ou plis, lè yo vini Ozetazini, yo rete, yo pa retounen nan peyi yo. M ap ban nou kèk egzanp. Eritre, 26% Eritreyen ki vini avèk viza, yo pa retounen an Eritre. Liberya a 20%, Sierra Leone a 12%, Somali a 16%, Togo a 11%. N ap wè ke tout peyi sa yo, yo nèt, se de peyi ki an Afrik ke yo ye, e peyi sa yo, tankou m sot ban nou lis la la, yo, depi w rive nan 10%, ou fè pati de lis peyi kote ke y ap fè konsiderasyon pou wè èske y ap anpeche ke resòtisan peyi sa yo rantre Ozetazini. Pral gen anpil goumen nan tribinal, paske gwoup k ap defann imigran, etsetera, yo pral nan tribinal, men pa gen anyen k ka etone w lò jan de desizyon sa yo ap pran, paske pa bliye ke lò prezidan deklare eta durjans, enben, misye gen anpil pouvwa nan men l. Mentnan, Ayiti, ki kote Ayiti ye? M di nou ke bar la yo fikse l a 10%, Ayiti a 6.84%. Sa vle di ke nan Ayisyen ki gen viza ki vin Ozetazini, se 6.84%. Ok, Maggie, m byen kontan. Se 6.84% nan Ayisyen ki gen viza ki rete. Donk nou anba bar de 10% an. Donk yo p ap enkyete nou nan moman an la. Nou pa fè pati de 20 peyi ke Prezidan Trump e ap konsidere pou yo pran sanksyon kont resòtisan yo a. Èske y ap anpeche moun sa yo vini Ozetazini? Men nou menm, tankou m di nou, nou pa fè pati de moun sa yo. Mentnan, m ta renmen renouvle mizangad la kont moun ki gen viza yo. Anpil moun, e m kwè ke nou tout tande sa, anpil moun ki gen viza, ki fè twòp tan Ozetazini, lè n ap retounen, yo kenbe yo nan ayewopò a, yo voye yo ale ann Ayiti, yo refoule yo ann Ayiti, e se de bagay ke yo gen dwa fè, paske lè w gen viza, ou sipoze fè plis tan nan peyi kote ke ou viv, kote ou rezide a, ke ou fè tan Ozetazini. Sela di, m kwè nou kouvri e bagay Prezidan Trump lan. Kòm gen moun ki vin an reta, lè n ap fini live la nan kèlke minit, m a va fè yon ti repase pou nou. Men m ta renmen fè yon ti pale de bagay azil politik la, paske nou la, m panse anpil moun ta renmen aprann sou afè kesyon azil politik la, paske tankou m di nou, Ayisyen se yonn nan nasyon ki itilize azil politik mwens e ces dernières années paske anpil moun ki ta ka kalifye pou azil politik e yo pa konnen ke yo ta ka kalifye pou azil politik. Men m ap di nou tou ke se yon pwosesis ki pa ka abize, ke yon moun itilize sèlman lè w genyen de krent fonde, lè w genyen de menas, lè vi w an danje, ou nan peyi dorijin ou, enben se lè sa ke w itilize e ke w gen rekou a enstriman sa a. Mentnan, azil politik, pou w ka aplike pou azil politik Ozetazini, ou bezwen de bagay. Premye bagay la, se ke ou bezwen yon pèsekisyon jije kredib. Yon krent de pèsekisyon jije kredib. Sa vle di ke ou estime ke si w rete nan peyi dorijin ou, w ap mouri, e ke dezyèm kondisyon an, se ke ou Ozetazini. Gen peyi ki pèmèt ke ou aplike pou azil pandan ke w nan peyi w menm epi w vini, men Lèzetazini li mande ke fò w sou teritwa ameriken an pou w ka aplike pou azil la. Donk se sa, de sa ou bezwen, ou bezwen yon pè fonde de pèsekisyon e ou bezwen fòk ou nan teritwa ameriken an. Mentnan se sou ki baz ou ka aplike pou azil politik. Ou aplike pou azil politik sou baz, sa vle di pèsekisyon ke n ap pale a, ou di ke y ap pèsekite m sou baz ras mwen. Ayisyen pa ka aplike pou sa sou baz ras paske an Ayiti nou tout 98 pousan Ayisyen se nwa yo ye e moun ki minorite ki pa nwa la pa gen pèsekisyon kontre yo, donk ou pa kapab. Relijyon, Ayiti ankò yon fwa pa fè pati de peyi kote ke gen pèsekisyon relijyez. Te gen yon epòk pa egzanp sou Duvalier, lè Duvalier fèk tonbe, yo te konn ap pèsekite vodouyizan yo an Ayiti, epòk sa a, yon moun ou ta ka vodouyizan, ou rantre Ozetazini, epi ou aplike sou baz relijyon, pa egzanp, oubyen kwayans, paske lè yo di relijyon an, kwayans ladann tou, donk, epòk sa a, yon Ayisyen te ka vini, ou di ke ou aplike sou baz relijyon. Nasyonalite, ankò yon fwa, li menm, li pa aplike jeneralman pou Ayisyen. Opinyon politik. Majorite Ayisyen ki aplike pou azil politik, yo aplike pou sou baz opinyon politik. Men majorite moun nan rès mond lan, se pa pou opinyon politik ke yo aplike. M pral di nou sou ki baz yo aplike, ki son lòt baz ke moun ka aplike pou azil politik. Mentnan, opinyon politik la, sa pou nou konnen, se ke ou ka aplike pou azil politik sou baz opinyon politik reyèl e opinyon politik atribiye. Sa sa vle di? Sa vle di ke si, pa egzanp, ou menm se fanatik Jude Celestin ke w ye, e ke gon polisye k ap pousuiv ou, misye vle tiye w paske misye di ke l pa vle Jude vin prezidan, e l konnen ke si w la, gen eleksyon e ke Jude ka vin prezidan, sa se opinyon politik reyèl. Sa vle di ke ou menm ou vini ou di ke mwen menm, opinyon politik mwen se pou Jude Celestin m ye, e ke men kiyès nan gouvènman e PHTK a ki vle tiye mwen, e ke ou bay prèv de sa, yo ou gen chans pou gen azil politik. Men tou gon lòt jan ke w ka gen. Opinyon politik atribiye. Kisa l vle di? Sa vle di ke ou pa nan politik. Men gon nèg pa egzanp ou ka jounalis. Ou jounalis, epi genyen yon fanatik Jude Celestin ki vin kote w, li di w konsa, monchè, m ta renmen ou fè yon atik pou mwen sou Jude. Ekri yon bèl atik pou mwen sou Jude pou voye Jude monte. Ou di misye non, m pa kapab. Misye di, a, m konn poukisa w pa fè l wi, se paske se fanatik Jovenel Moïse ke w ye. E nèg sa a, misye se yon chèf gang, misye soti pou tiye w. Ou pa nan politik, ou se yon jounalis endepandan. Enben, etan done ke misye atribiye w yon opinyon politik, e sou baz opinyon politik la, ou sibi pèsekisyon, ou kalifye pou azil tou sou baz sa. 3 e senkyèm baz pou azil politik la, gen yonn nan yo se Convention contre la torture, li menm se yon lòt echèl li ye, li twò teknik pou nou fè l nan yon Facebook live, li t ap pran anpil tan pou m esplike li. Men gwo koze a se appartenance à un groupe social particulier. Majorite moun nan peyi, nan lemonn antye, se sou baz appartenance à un groupe social particulier ke yo fè azil politik. Ban m ban nou yon egzanp byen senp. Pa egzanp, yon Jamayiken, pa egzanp, ki omoseksyèl, Jamayik yo trè vyolan, gen anpil vyolans kont omoseksyèl yo, enben, yon Jamayiken ki omoseksyèl, misye vin Ozetazini, li di ke li bay prèv ke li sibi menas, pèsekisyon e li manke mouri paske l omoseksyèl, yo ba li azil politik Ozetazini. Se sa yo rele apatenans, se yon gwoup fourtou ke li ye. Sa vle di ke ou gen anpil baz ke moun ka aplike e kalifye pou azil politik sou baz apatenans a yon gwoup sosyal detèmine. Mentnan, m ap ban nou yon egzanp. Pa egzanp, jiska tou resaman, fi nan Amerik Latin nan, Amerik di Sid, Amerik Latin, ki te viktim de vyolans konjigal, yo te konn kalifye pou azil politik. Sètadi ke moun nan soti Ondiras, li di konsa ke mari mwen ap bat mwen e ke m pa gen okenn rekou kont misye. Yo te konn ba yo azil politik jiskaske yon ofisyèl, gwo ofisyèl nan administrasyon Trump lan t al temwanye, li di ke gouvènman an pa panse ke moun sa yo kalifye pou azil politik e a se moman la m pa kwè ke yo bay moun sa yo azil politik sou baz sa ankò, men yo te kalifye sou baz apatenans a yon gwoup sosyal patikilye. M ap ban nou lòt egzanp sou Honduras. Honduras, anpil moun ki isit, ou desann Honduras, yo depòte w sot Ozetazini, oubyen w te viv Etazini, ou al Honduras, yo gen de gang ki la pou rekrite jèn nèg. Si w gen fizik, ou gen gwo fizik, etsetera. Gang yo vle ke w vin travay pou yo. Enben, ou sove, ou kite Honduras, ou vin isit, oubyen ou pa t janm vin isit, se Honduras ou te toujou viv, epi gang yo vin ba w presyon pou yo ka rekrite w pou al travay pou yo. E mentnan, ou pa vle ke gang yo rekrite w paske ou pa vle rantre nan afè gang, ou vin Ozetazini, ou di ke mwen m se Honduras m soti e ke gang yo ap eseye rekrite m, m sove pou yo pa tiye m, on moun konsa li aplike, li kalifye pou azil politik. Pa egzanp, nan ka Ayiti pa egzanp, an nou di ke gen de gang k ap vyole moun. E gang yo nou tout konnen, semèn sa ankò nou gen konfimasyon an, gang yo, yo gen de moun politik k ap sipòte yo, k ap pwoteje yo. Enben, yon fi pa egzanp ke yon gang vyole, li vin Ozetazini, li pwouve ke te gen vyòl vrèman oubyen te gen menas de vyòl men ki dokimante, yon moun konsa a, li ka kalifye pou azil politik sou baz apatenans a yon gwoup sosyal detèmine. E m ap ban nou lòt egzanp toujou. Pa egzanp, yon nèg ou gen tè ann Ayiti e ke gen gang k ap monte sou tè a, ou ap eseye pwoteje tè a. Enben, gang yo vle tiye w pou sa, apatenans a yon gwoup sosyal detèmine, pouvu ke gang yo gen swa gen de pwotektè nan gouvènman an, de moun nan gouvènman an ki pwisan k ap pwoteje yo, oubyen gouvènman an enkapab pou l ka pwoteje w de gang yo, tout sa ankò s on moun ki gen anpil chans pou l kalifye pou azil politik sou baz apatenans a yon gwoup sosyal byen detèmine. E pa egzanp, gen plizyè gwoup, pa egzanp, gen e plizyè lòt bagay ankò. Sitwayen ke lapolis ap kouri dèyè li paske gen polisye ki te fè egzaksyon ou vle temwaye kontre yo. Tout sa ankò, se de kategori kote ke sou baz apatenans a yon gwoup sosyal detèmine, yon moun kapab kalifye pou azil Ozetazini. Mentnan, ki erè ke anpil moun fè nan aplikasyon azil yo ke m ta renmen moun k ap gade e ki ta twouve yo nan sitiyasyon sa yon jou pou yo pa komèt erè sa yo yo menm. Youn nan erè yo, se ke yo pa dokimante sa k pase a. An nou di ke w ann Ayiti e ke w gen de menas kredib kontre ou, enben, menas sa yo fò yo dokimante. Si pa egzanp, ou gen menas, ou gen yon polisye pa egzanp, oubyen whatever, m pa konnen, yon gang member, yon manm gang ki fè menas kontre ou, ou sipoze al lapolis, ou fè yon dosye lajistis oubyen lapolis, ou gen yon rapò de polis oubyen yon pwosè vèbal de sitiyasyon an. Yo atake kay ou, ou fè yon rapò pou li. Si ou sibi blesi, ou fè yon sètifika medikal. Si pa egzanp, ou sibi nenpòt ki bagay, menas oubyen atak oubyen blesi, enben anplis de sètifika medikal, de rapò de polis oubyen de pwosè vèbal de jistis, enben yonn nan lòt bagay ke w ka fè, se yon deklarasyon asèmante. Sa vle di deklarasyon asèmante a se pa ou ki fè l non, men ou chèche yon moun kredib ki fè yon deklarasyon asèmante ki di ke monchè ti bonnonm sa a, misye te gen pwoblèm lan vre, mwen menm men kiyès m ye nan kominote a, m okouran de sa e ke m mete kredibilite m dèyè misye pou sipòte aplikasyon misye a. Sepandan, gen moun ki pa ka aplike pou azil. E m ta renmen nou devlope sa rapidman. Gen moun ki pa ka kalifye pou azil. Pa egzanp, yon resòtisan nan lòt peyi, pa egzanp, yon Ayisyen, men ke yo ka refoule w nan lòt peyi. Si w nan sitiyasyon sa yo, ou pa ka aplike pou azil. Ban m ban nou egzanp byen senp. Ou Ayisyen, epi ou deside al Brezil. Ou rive Brezil, apre 1 an Brezil, ou fè rezidans. Yo ba w rezidans brezilyèn, apre sa w di, a non, m pral vin Etazini. Men ou te gen pwoblèm ann Ayiti vre, ou te gen bon pwoblèm ann Ayiti kote ke te gen nèg politik ki vle tiye w pou opinyon politik ou oubyen pou apatenans ou a yon gwoup sosyal, etsetera. Epi ou rantre Ozetazini, epi ou aplike pou azil. Mentnan, premye bagay ki rive, se ke lwa azil la, lojik ki dèyè l la, se ke ou se yon nèg ki gen pwoblèm nan peyi w, e ke premye peyi ki ofri w azil la, se la pou w rete. Donk, si ou vin Ozetazini, ou aplike pou azil, men yo wè ke ou te gen rezidans nan yon lòt peyi, e nan lè y ap analize rezidans, yo wè papye pou w ka rete legalman, yo wè papye travay, sa vle di kapasite w gen pou travay pou w ka genyen vi w, yo wè aksè a edikasyon, aksè a swen de sante. Si tout sa yo reyini, enben, yo rele sa firm resettlement. Sa vle di ke ou se yon moun ki fèmeman te pran pye nan lòt peyi, ou pa ka vin aplike pou azil Ozetazini. Mentnan, èske yon moun ki nan sitiyasyon sa a kapab aplike toujou? Wi. Men w ap konprann tou ke se 2 aplikasyon dazil k ap genyen anndan menm aplikasyon an. Poukisa? Se ke premyèman fò w pwouve ke ou te gen pwoblèm pèsekisyon ann Ayiti. Ou al Brezil avèk entansyon pou w rete Brezil paske w t ap fwi pèsekisyon ann Ayiti. Enben, dezyèm aspè ki gen anndan azil ou a, fòk ou pwouve, avèk dokiman alapwi, ke lè w rive Brezil, ou vin gen pèsekisyon sou baz yonn nan bagay ke m sot site la yo a. Ras, relijyon, opinyon politik, apatenans a yon nasyonalite, apatenans a yon gwoup sosyal byen detèmine. Sa vle di ke fò w pwouve pèsekisyon sou baz sa yo ni ann Ayiti, ni nan dezyèm peyi kote w te pran rasin nan. Si w arive fè sa, si w arive fè sa, enben, a se moman la, ou kapab kalifye pou azil politik. Dezyèm pwoblèm ki genyen pou azil politik tou, se ke si w aplike pou azil politik, ou sipoze fè l anvan 1 an rive si w antre Ozetazini. Sa vle di si w antre Ozetazini premye janvye, o pli ta 31 desanm, fò w te gentan mete aplikasyon w anndan. Si w pa fè li, ou pa kalifye pou azil politik, sof gen lòt bagay derive de azil, tankou withholding of removal, ou ka fè sa. Sa se yon lòt bagay ki pi teknik ankò, m pa vle rantre ladan l. Men si kounye a, ou te rive nan Ozetazini, apre plis de 1 an ou pa aplike, ou kapab toujou aplike si gen de sikonstans ekstraòdinè. Men sikonstans ekstraòdinè, se pa ou ki pral deside kisa yo ye, paske lalwa gentan defini kisa ki sikonstans ekstraòdinè. Sikonstans ekstraòdinè, ban m di nou kisa yo ye, se ke ou te gen yon maladi sevè, ou yon andikap fizik ou mantal. Sikonstans ekstraòdinè, se sa yo rele chanjman de kondisyon. E chanjman de kondisyon, m panse se yon bagay ki enpòtan pou m pale de li. An nou di ke ou te vini Ozetazini an 2010, pa egzanp. Bon, nou an 2019, ban m pran yon egzanp ki pi senp. An 2017, ou rantre Ozetazini, lè w rantre Ozetazini, ou pa t gen okenn pwoblèm politik. Ou rantre sou yon viza epi w deside rete. Ou rete, ou pa ka fè azil, piske ou pa t gen pwoblèm politik ann Ayiti. Men gon gwoup ke w te ladan l, lè n rive an 2019 la, la a, yo kòmanse ap manje tout nèg yo ki te nan gwoup la ke w te ladan l lan. Enben, se sa, kounye a, ou gen plis de 1 an Ozetazini, donk daprè lalwa, ou pa ka aplike. Enben, lwa a pèmèt ke moun sa a aplike, menm si w te gen 2 zan Ozetazini, sou baz de chanjman de sikonstans. Sa vle di ke jou w te rantre a, lè w te rantre, epòk ou te antre a, ou pa t kalifye paske pa t gen pèsekisyon kont ou. Men pandan Ozetazini an, 1 an, 1 an edmi, 2 zan pli ta, gen de bagay ki pase ann Ayiti ki fè ke si w retounen ann Ayiti kounye a la a, ou menm w ap gen pwoblèm. E se de bagay fonde ke w ka, gen moun ki ka ekri sou sa pou ou, gen moun ki ka di ke w gen prèv ke w ka soumèt. Enben, yon moun konsa, menm si w te gen 1 an edmi, 2 zan, ou kapab aplike sou baz chanjman de sikonstans. Lòt bagay ankò, e sikonstans ekstraòdinè ki pèmèt yon moun aplike odela de 1 an, menm si w gen plis de 1 an isit, se enkapasite. Enkapasite, n ap pale de yon minè ki pa akonpanye. Pa egzanp, nan karavàn ki gen Meksik la, genyen de minè ki pa vin ak fanmi yo. Se de zanmi ki vini, yo pase pran timoun epi gen granmoun ki kite timoun yo ale oubyen de òfelen. Timoun sa yo, si yo vin Ozetazini e ke yo fè plis de 1 an, yo pa aplike, yo kapab aplike paske se de minè ke yo te ye, yo pa akonpanye. Men si ou vini kòm minè avèk granmoun ou, ou pa ka pran eskiz ke se yon minè w ye, granmoun ou se li ki pran desizyon pou ou, si l pa t aplike pou ou anvan 1 an an, ou pa kapab aplike ankò. Mentnan, dènye baz ki ka pèmèt ke ou aplike anvan e odela de 1 an, menm si ou gen plis ke 1 an Ozetazini, se ineffective assistance of counsel. Kisa l vle di? Li vle di ke lè w vin Ozetazini, w al wè yon avoka, ou di misye konsa, monchè, men ki pwoblèm ke m genyen, m vle aplike pou azil politik, misye di non, ou p ap kalifye. Men an reyalite, ou t ap kalifye byen pwòp. Enben, se misye ki fè erè a, enben, ou menm kounye a w ka aplike, e avoka k aplike pou ou a, l ap eksplike imigrasyon ke se premye avoka a ki pa te fè djòb li, ki pèmèt, ki lakòz ke ou pa aplike, e a se moman la, ou ka aplike menm si w gen 1 an. Men gen moun toujou ki pa ka aplike pou azil. Pa egzanp, si ou aplike pou azil politik, epi yo refize aplikasyon an, sa yo di yo deny li a, enben, yon moun konsa, ou pa ka aplike ankò pou azil politik, sof si gon chanjman de sikonstans. Chanjman de sikonstans la, kisa li ye? Se ke ou aplike an 2015, yo jije ke ou pa t gen menas, men gen de bagay ki vin rive apre sa, ki fè ke kounye a ou vin gen de menas kredib, enben, menm si yo te deny premye, yo te refize premye aplikasyon w lan, y ap konsidere dezyèm nan, si w ka pwouve ke fwa sa a ou kalifye. Lòt moun ankò ki pa ka aplike pou azil politik, se moun ki te konn pèsekite lòt moun. E m pral ban nou yon egzanp. An nou di ke yon moun vin isit la la a, epi se majistra nan vil kote w ye ann Ayiti a, ki lakòz ke w vini. Paske misye vle tiye w pou opinyon politik ou oubyen pou apatenans a w yon gwoup sosyal, jan nou sot di l la. Ou bay imigrasyon dokiman, ou montre ke men majistra a te voye tiye w, men kiyès ki te vini, se sekirite majistra, etsetera. Yo dakò avè w, yo ba w azil. Enben, majistra sa li menm, si yon jou li ta gen pwoblèm, li vin aplike pou azil politik, yo p ap bay azil politik, paske si w te konn pèsekite moun, ou koze moun pou vin pran azil, ou menm kounye a lè w gen pwoblèm, yo p ap ba w azil politik. E m ka di nou ke m konnen de moun ann Ayiti ki te nan pouvwa a yon sètèn epòk, ki rantre Ozetazini, ki aplike pou azil politik, yo pa ba yo li, yo pa menm janm reponn yo, men yo pa konn kisa k rive yo, yo pa menm konnen poukisa, se paske yo p ap ba yo li, paske yo te gen de dosye ki pwouve ke moun sa yo te konn pèsekite lòt moun, e lè w nan sitiyasyon sa a, yo p ap ba w azil politik. Lòt bagay ankò ki genyen, se polisye yo, dosye polisye yo gen tandans a pran yon ti tan plis, paske lefèt ke w te fè pati de yon gwoup ame ki gen zam, e sitou dan de peyi kote gen de vyolasyon de dwa imen, lè yon polisye fè yon aplikasyon azil, yo gen tandans a pran plis tan pou yo envestige polisye a. Ou wè, donk moun sa yo, dosye yo pran plis tan, men sa pa vle di ke yo pa bay polisye azil, men dosye polisye yo gen tandans a pran plis tan. Mentnan, lòt moun ankò ki pa ka aplike pou azil, si yo estime ke se yon danje w ye pou la sécurité des États-Unis, paske w fè pati de gwoup oubyen de gen de deklarasyon ke w te konn fè dans le passé, etsetera, Lèzetazini okouran, yo p ap kite w gen azil. Lòt dènye kategori a, se gen de kondanasyon ke w te pran nan peyi dorijin ou, enben, lè w vin Ozetazini, paske gen kesyon sou sa nan aplikasyon an, enben, yo p ap kite ou fè azil. Mentnan, m ap pale de pwosesis la. E m remèsye tout moun k ap koute, m wè gen anpil moun, anpil moun la, e m ap tou pale de pwosesis la. Mentnan, kòman pwosesis azil politik la fèt? Pwosesis azil la, se ke ou rantre, ou swa ou menm, oubyen yon avoka, ou al wè yon avoka, oubyen ou fè l ou menm, e ke ou ranpli yon dokiman, se yon fòm ke l ye, ki nan entènèt la, ou pran li, ou ranpli l. I-589. Ou ranpli fòm sa a, e lè w fin ranpli fòm lan, ou mete, ou fè sa yo rele yon affidavit, sa vle di se yon deklarasyon asèmante. Ou eksplike nan do fòm lan ki sa k te rive w nan peyi w. Lè w fin eksplike sa nan do fòm lan, ou mete dokiman a lapui. Sa vle di ke si te gen atak kontre ou, ou mete rapò de polis yo. Si te gen blesi ou te sibi, ou mete sètifika medikal ou. E si gen moun kredib nan kominote kote w soti an Ayiti a ki te okouran de sa k te pase w, ou fè moun sa yo al devan notè, yo fè sa yo rele yon deklarasyon asèmante, kote ke moun yo di, men ki sa k te pase entèl, e ke m te okouran, men kiyès m ye, mwen m se yon moun kredib m ye nan kominote a, e ke m mete kredibilite m dèyè misye. Ou monte dosye a, epi ou voye l nan mail bay imigrasyon. Jeneralman, sof kèlke eksepsyon, sou 11 jou apre ke w fin soumèt aplikasyon an, imigrasyon voye di w ke nou resevwa dosye a. Papye ke yo voye di w yo resevwa dosye a, se papye sa kounye a ki vini fè w legal nan peyi a. Sa vle di ke se pa lè viza w fini oubyen I-94 w fini kounye a ou vin legal. Toutan papye sa nan men w e poko gon desizyon ki pran sou aplikasyon w lan, ou ka konsidere tèt ou legal nan peyi a. Mentnan, apre yon 2 semèn, yo voye w al pran anprent dijital. Lè yo fin voye w al pran anprent dijital apre yon 2 semèn, kounye a la ou fin pran anprent lan, otomatikman ou fin pran li, yo wè sa nan sistèm yo. Apre kèlke jou, yon semèn konsa, yo voye w kounye a al fè yon randevou devan ofisye. Donk, si w gen avoka, avoka w ka al avè w, li ka pa al avè w, sa depann de antant ke w gen avè l. Si se ou sèl tou, ou ale ou sèl, si w pa pale anglè, ou ale avèk yon entèprèt. Ofisye a li dosye a, misye te deja li l deja. Misye gade dosye a, misye gade dokiman ke w ba l yo, misye poze w kesyon. Lè misye poze w, fin poze w kèk kesyon, bagay sa pran anviwon antre 15 minit a inèdtan edmi, depandamman de èske misye kwè w ou pa. Epi, lè misye fin fè sa, misye di w, ok, trè byen. Si w gen yon avoka, avoka a li menm, si l chita avè w, misye ap fè yon closing statement. Sa vle di ke misye pale, misye eksplike ofisye a poukisa li menm li kwè ke ou kalifye. E jeneralman, avoka sa tou, li, si l al avè w, l ap soumèt yon kopi ekrit de closing argument li a, kote ke li eksplike poukisa ou bay. Poukisa misye fè l alekri? Se paske ofisye ki fin entèvyouwe w la, misye pral fè yon rapò e gon konsèy jeneralman de 2 ou 3 moun ki pral chita pou gade aplikasyon w lan. Lè bagay la fèt alekri, ofisye a, se tankou m ta di w, menm lè l pa devan 2 moun sa yo, moun, 2 ou 3 moun ki pral gade aplikasyon w lan, oubyen sipèvizè a, enben, li gen opòtinite pou l ka plede ka a pou ou, e li fè sa atravè vèsyon ekrit de closing argument lan. Mentnan, jeneralman, kòman sa fèt? Apre 2 semèn, si viza w poko fini, I-94 w poko fini toujou, sa vle di pèmi de sejou w nan peyi a poko fini, yo voye yon desizyon pou ou nan lapòs. Sepandan, si pèmi de sejou w te fini, se ou menm ki pou y ap ba w dat pou w vin pran randevou a nan men yo. Ou vini nan biwo kote w t al nan entèvyou a, epi yo ba w yon anvlòp ki gen desizyon an ladan l. Si w gen azil politik kounye a, yo ba w desizyon an, ou vin gen azil politik. Enben, si w gen azil politik, ki sa k pral pase? Se ke sou 1 an 1 jou, ou aplike pou rezidans ou. Li enpòtan pou fè l. Poukisa? Paske si gen chanjman nan peyi kote w soti a e ke w pa fè rezidans lan, yo kapab retire azil la nan men w. Sa trè enpòtan pou nou konnen. Sa vle di ke lè w fin gen azil, sou 1 an 1 jou, an nou di ke ou di se Duvalier ki t ap tiye w. Ou vin isit an 1984, ou di ke se Duvalier k ap tiye w. Enben, si an 86 kounye a Duvalier tonbe, ou pa te gentan aplike pou rezidans, yo kapab, gouvènman ameriken gen diskresyon pou ke li retire azil la nan men w, paske moun ki t ap pèsekite w yo, yo pa la ankò. Sof si gen moun ki pwisan toujou ki rete nan peyi a, men sa se yon deba, men jeneralman se pou sa yo di w fòk ou aplike sou 1 an 1 jou apre w fin gen azil la pou ke ou vin gen rezidans ou. Yon fwa ke w gen rezidans, kounye a la, se si w vle, si w vle e vin e sitwayen, se zafè gade w, men omwen ou gen rezidans ou ka rete nan peyi a. Mentnan, si w gen timoun kounye a, madanm ak pitit, oubyen mari ak pitit, si ou te rantre avè yo Ozetazini, lè w t aplike a, yo tou gen azil ansanm avè w. Men si madanm ak pitit oubyen mari ak pitit yo, yo te ann Ayiti, enben kounye a la ou pral blije fè yon aplikasyon pou yo, se yon fòm ki rele I-730, e I-730 lan fò w fè l anvan 2 zan. Sa vle di ke si yo ba w azil premye janvye 2017, fò w fè I-730 lan pou yo avan 31 desanm 2019. Sa vle di ou gen 2 zan pou w gentan fè aplikasyon an pou yo, e a se moman la moun sa yo y ap antre, apre kèlke mwa, m wè l pran jeneralman 6, 7 mwa, yo rantre avèk azil tou. Donk lè kounye a w pare pou al fè rezidans ou, moun sa yo tou, a yon sèten moman, yo pral fè rezidans yo tou. Donk se konsa sa pase. Mentnan, si yo pa ba w azil la, w al nan entèvyou avèk ofisye, ofisye estime ke ou pa kredib. Enben, ki sa k vin pase kounye a la a? Ou prale nan devan jij. Yo pral refere w devan jij. Ou ale devan jij la ankò, yo pa ba w li, ou kapab, ou gen lòt opsyon ankò pou w ale nan apèl administratif yo avèk yon bon avoka pou wè si yo ka mete w deyò. Mentnan, si menm lè yo pa mete w deyò nan azil la, yon bon avoka ka petèt mete w deyò sou sa yo rele withholding of removal oubyen Convention Against Torture, kote ke li ka di ke monchè, msye pa rive satisfè egzijans lwa a pou azil, men m ba w garanti ke si nèg sa tounen, y ap tòtire misye nan peyi la, si misye tounen, misye ap gen lòt sòt de pwoblèm, enben nou mande ke misye rete nan peyi a. Se tankou m ta di w se yon nèg yo depòte, men yo kenbe depòtasyon an pou ou. Sa vle di w nan peyi a, ou p ap gen rezidans, men ou rete nan peyi a e nèt ale. Sa se yon lòt opsyon ki genyen ankò pou moun ki te fè azil, ki pa rive kalifye nan azil la, men avoka a rive fè ke yo pa depòte w, ou ka rete Ozetazini. Donk, mentnan, lòt pwen ki enpòtan ke m te vle touche tou, e m konnen ka gen kesyon sou sa, an nou di ke moun nan vini ak yon viza. E ke ou vini premye janvye. Ou konnen ke jeneralman yo ba w yon I-94 ki se yon pèmi de sejou pou 6 mwa, jeneralman se konsa yo ba li. Enben, ou vini premye janvye, donk ou mèt si yo pral ba w yon pèmi de sejou k ap ekspire 30 jen konsa. 6 mwa. E ke 2 janvye ou aplike pou azil. Tout pwosesis la fèt, aplikasyon, entèvyou, etsetera, e ke le 30 mas, yo ba w rezilta ki di ke ou pa bon, ou pa kalifye pou azil politik. Ki sa k rive? Nan ki sa w ye kounye a la? Enben, daprè lwa a, etandone ke ou te gen yon estati legal, ki se pèmi de sejou la ki t ap ekspire le 30 jen, ou te gen yon estati legal lè w aplike pou azil la. Lè aplikasyon azil ou a pa bon, ou retounen nan menm estati legal ke w te ye a. Sa vle di ke moun sa a vini premye janvye, li aplike pou azil, le 30 mas li gen dènye randevou, yo bay rezilta, yo di ke devan ofisye a, yo di ke ou pa bon pou azil. Moun sa a, li menm, li gen stati toujou piske l gen yon pèmi de sejou k ap ekspire 30 jen. Imigrasyon p ap voye l nan depòtasyon. Moun sa a vin tounen tankou se yon moun ki te gen viza ki pa t janm aplike pou azil. Donk moun sa a, lè 30 jen, anvan 30 jen rive, li retounen ann Ayiti, li ap monte desann toujou Ozetazini san okenn pwoblèm paske li te gen yon stati lè l te aplike pou azil la. Lè azil la pa reyisi, li vin tounen nan stati inisyal ke l te genyen an. E tout sa m te gen pou nou jodi a, m ap jis pou moun ki vin an reta yo, m ap jis raple kisa Prezidan Trump vle fè nan lwa sou azil la. Msye voye yon nòt bay, epi m ap mande tout moun tou pou nou, m kontan wè tout moun ki te sou live la, m ap mande nou pou nou kap e pataje e live la avèk zanmi nou, paske gen anpil moun m konnen ki bezwen enfòmasyon, toutan y ap rele m la a, mande enfòmasyon. Epi pou moun ki bezwen tou, m ap ban nou nimewo a, se 305 396 40 01, nimewo biwo a. Pa rele kounye a paske m nan live, epi m pral nan yon medyasyon la tou, e yn fwa ke sa fini, donk m p ap ka disponib aprè midi a. E men biwo a, e se nan 801 North East 167 Street, e Suite 300, 801 Northeast 167 Street, Suite 300, nan North Miami Beach, Florida 33162, telefòn nan e 305 396 40 01. Alò, m ap bay nou dènye enfòmasyon an pou n ale avèk desizyon ke Prezidan Trump ap eseye pran an. Kisa misye ap eseye fè? Misye voye yon memo bay Depatman Jistis avèk Depatman Homeland Security yè swa. Misye di ke l ta renmen durci azil, e li ta renmen durci azil pou moun ki rantre ilegalman. Donk pa moun ki rantre ak viza yo, moun ki rantre san enspeksyon yo, sitou moun ki rantre pa Meksik, pa fwontyè meksikèn nan, oubyen moun ki pase pa bato san viza, donk yo pa enspekte yo. Misye di ke moun sa yo, premye bagay li bezwen fè, li bezwen anpeche yo gen papye travay, paske ou konnen jodi a la, nenpòt moun ke w rantre legalman oubyen ilegalman, e ou gen dwa papye travay une fwa ke aplikasyon w lan gen 150 jou ke w te soumèt li. Misye di ke li pa vle ke moun sa yo ki te rantre ilegalman yo, li pa vle ke yo gen aksè a papye travay. Pou misye fè sa pi byen, misye mande tribinal yo pou yo ka trete tout dosye azil anvan 180 jou rive, sa vle di ke lè sa ou pa vin gen kouvèti ki di ke si aplikasyon an nan depi 150 jou, fò yo ba w papye travay la. Lòt bagay misye vle tou, misye vle tou kounye a ke aplikasyon pou moun fè azil la, ki se yon aplikasyon gratwit, misye mande pou yo mete yon frè ladan l, pou yo fè yon moun peye l, e otomatikman ke nèg yo ta dakò avèk frè a, imajine yo ta mete l a 1000 dola, li vin yon gwo andikap pou anpil moun. Answit, lòt bagay ke misye mande, misye jodi a la yon moun ki fè azil, premye aplikasyon ou fè pou papye travay, se yon aplikasyon gratwit li ye, misye vle ke premye aplikasyon an ke moun yo peye pou li tou. Donk se tout durcissement sa a ki genyen. E gon lòt bagay ke m te bliye diskite premyè fwa a, e sa enpòtan, m te bliye diskite l premyè fwa, m fèk wè l sou papye a la. Misye vle tou, e misye vle tou ke si yon moun fè azil e ke yo pran plis de 150 jou pou yo trete dosye a e ke yo ba w papye travay, epi pandan w gen papye travay la, 1 mwa pli ta w al nan tribinal, tribinal la di ke yo p ap ba w azil, ou pa kalifye, misye vle ke otomatikman papye travay la sipoze anile nan men w. Wè, otomatikman, san ke yo pa ba w yon delè 2, 3 mwa ankò pou w fin travay, pou w ale nan peyi w, etsetera, misye vle ke moun ki nan sitiyasyon sa yo, fòk yo, papye travay la anile otomatikman. Ke yo deside, tribinal deside ke yo pa kalifye pou azil politik, oubyen ofisye deside ke yo pa kalifye pou azil politik. Donk se sa, e se sa, e an gwo ke Trump vin avè l nan memo a, e nan ki baz legal misye genyen pou sa, se deklarasyon d'urgence, deklarasyon urgence nasyonal ke misye te dekrete a, ki pèmèt ke misye ka fè mur lan san ke Kongrè pa bay kòb pou l al pran kòb la e li menm lòt kote a, enben se sou baz sa misye ap fè l, paske une fwa ke w dekrete urgence nasyonal Ozetazini, prezidan an ka fè anpil bagay san ke l pa gen pou wè aval Kongrè, pou l pran aval Kongrè, sitou nan sa ki gen rapò avèk politik etranjè. Konbyen Linouz m wè w la, m remèsye w. Enben pou moun k ap di ke yo pa gentan pran telefòn, telefòn nan, telefòn nan se 305 396 40 01, 305 396 40 01. Live la ap toujou la sou paj mwen an, moun ki vle ou ka toujou regade l apre, nou ka pataje l avèk zanmi. E m pwomèt nou ke n ap toujou gen ti live sa yo. Vandredi n ap fè yon lòt live. Lòt live n ap fè sou vandredi a, sou ki sijè menm? M te di ki sijè wi, m pa menm sonje. E nou gon lòt live pou nou fè vandredi. E wi, live vandredi a, ban m tou ban nou sijè a. Vandredi, anpil moun vin kote m pou dosye sa a, e se pou sa m te deside fè live la sou sa a. Dayè, se premye live m ta pral fè, se paske bay desizyon Trump lan e memo a tonbe ki fè ke m ale avèk sa a anvan. Enben, desizyon, e live vandredi a, men kisa l ap ye. De moun marye, yonn se sitwayen ameriken, yonn se sitwayen ayisyen. Lè nou marye, y ap ban nou yon rezidans 2 zan pwovizwa. Moun ki pa ameriken an, l ap gen yon rezidans pwovizwa de 2 zan. Anvan 2 zan rive, daprè lalwa, fò yo tou de fè yon aplikasyon pou retire kondisyon rezidans lan, donk pou moun nan vin gen gwo rezidans lan. Enben, anpil ka m gen jodi a ki vin jwenn mwen, se ke anvan 2 zan rive, moun yo gentan kite. Anpil moun panse ke si yo gentan kite, sa k te gen ti rezidans 2 zan an p ap gen dwa a gwo rezidans lan, men nan anpil ka, nou genyen lalwa pèmèt ke ou gen rezidans lan. E m gen 4 ka konsa ke m ap travay sou yo. M genyen bokou plis ki vin kote m, men si bagay la pa klè m p ap pran l. Sa di ke fò nou konnen sa tou ke on moun ou pa ka vin kote on avoka avèk on ka kote ke se de rezidans biznis ke n ap fè etsetera, maryaj biznis. Avoka, gen anpil moun ki panse ke avoka ka pran nenpòt ki ka. Enben, Ozetazini, si w vin kote on avoka, ou di l konsa ke se yon maryaj biznis ke m te fè e ke m ta renmen w ede m, se tankou m ta di w, ou al kote on avoka, ou di avoka a konsa, m bezwen w ede m kase on bank. Se egzakteman konsa l ye, se sa lalwa a ye. Sa vle di ke lè w vin kote avoka a, menm si w pa di avoka a se yon maryaj biznis, si avoka a li menm nan analiz ke l fè, li wè ke 2 moun yo p ap viv ansanm e ke se yon bagay y ap fè pou vyole lwa a, li menm li sipoze retire tèt li ladan l. Li pa ka denonse nou. Li pa ka al rele imigrasyon pou di ke sa se yon maryaj ki pa bon, men li pa ka non pli patisipe ladan l. Se lwa a, sa a yo pa ka fè l. Se tankou m ta di w al kote yon avoka, w di an al ede m kase yon bank, kisa pou m fè pou yo pa bare m? Se konsa l ye. Donk, gen de ka ki vin kote m m pa pran yo, men m gen 4 ka la a, kote ke moun yo te bon jan marye, e ke yo kite, dam nan gen, oubyen mari a gen rezidans 2 zan an, yo kite avan 2 zan an pou yo gentan retire kondisyon an pou sa k pa ameriken an vin gen gwo rezidans lan, enben, nan majorite de ka, lalwa pèmèt ke moun sa a vin gen gwo rezidans lan, men fò w konn la pou w al la. M remèsye tout moun, m ap ban nou nimewo a yon dènyè fwa, e nimewo ofis la se 305 396 40 01, 305 396 40 01. Sa se premye fwa m fè yon live, m pa konn kòman pou m ekri l pou nou, m ta ka ekri l pou nou, men m pa konn, m pa fò nan live. E men se nimewo a yon dènyè fwa, se 305 396 40 01. M vrèman remèsye tout moun ki te sou live la, m wè anpil moun la, anpil zanmi, anpil moun ke m pa konnen tou. M remèsye nou tout pou live la e m pwomèt nou vandredi n ap gen live sou afè kondisyon rezidans yo. Se sou sa n ap pale vandredi, lè 2 moun yo marye, maryaj la fini, te gen yon rezidans pwovizwa de 2 zan, maryaj la fini anvan 2 zan an, kòman moun nan ki pa gen rezidans, ki gen ti rezidans 2 zan an, kòman l ka pase pou l genyen rezidans 4 an, e 10 an an, gwo rezidans lan, e pèmanant lan, se de sa ke nou pral pale vandredi nan live la. Mèsi tout moun.